Alo? Wi, bonswa. Wi, Blaze, sa k gen la menn? M anfòm wi, se kiyès wi? Monchè se Solo menn. Baz, m pat vle rele w non menn, men apre m fin wè bagay sa, m di m oblije rele w paske sa m wè a pa fè m byen ditou menn. Sa l ye wi. Blaze, ban m di w yon bagay. Lè madanm ou kite w menn, se pa sou madanm moun pou ap pede ekri non patnè m. M ap ekri? Of course monchè men, m jwenn plizyè mesaj wi menn, k ap pale a madanm mwen wi menn. Ki madanm ou? Kiyès li ye? Kòman l rele? Jessica Wad Blaze. Yo, m pa nèg sou moun pase nou mesye menn, fò nou bay vag nan bagay sa yo papa. Non, ki Jessica w ap pale? Ki Jessica w ap pale? Paske m gen plizyè Jessica. Yo, Jessica la bèl menn. Yo, m jwenn plizyè mesaj ou w ap voye di manzè e fucking Blaze menn. Kiyès ki Blaze? Sa k te Blaze a? La bèl, ki Jessica la? E pa sa, sa k te Blaze a, kisa w konn fè? Di m kisa w konn fè? Non, se gason yo, w ap pale w ap joure m, m pa sou joure avè w. Ok? Se gason yo, ou gon bagay w ap pale avè m, pale avè m. Ok baz, men fòk ou konprann. Yo, mwen se yon chantè, mwen avèk ou nou nan de diferan liy baz. M se yon chantè ou se yon. Non, an nou pale, an nou pale antanke gentleman. M pa vin la pou m fè bif avè w. Ou gon bagay ou vle rezoud avè m, an nou rezoud li. M pa vin fè bif avè w. Baz, An nou pale, ok. Mwen jwenn de mesaj yo menn. W ap tande m? Jessica la belle. Kiyès ki Jessica la belle la? Jessica la belle, manzè se Pòtoprens l ap viv. M fèk antre an Ayiti, m fèk antre an Ayiti, m al wè madanm mwen, m jwenn de mesaj ou menn. Yo, baz sa fè m mal bòy. Tann! Tann! Ki kote l abite? Hein? Ki kote l abite? Dèlma mwen sa abite menn. Non tann mwen di w ki kote la belle paske m pa kon m pa gen zanmi m ki rele Jessica la belle zanmi m. Baz, ou voye tès manzè menn, w ap di konsa piti menn se blaze menn, se blaze, se blaze. Wi men gade tann, kit pale avè m zanmi m, m gen dwa tèks sou moun m se yon atis, men ou pa kouri mete tèt ou nan yon pozisyon ke ou pa menm konn poukisa l ye. Yo baz m renmen fanm lan wi menn, m renmen fanm lan wi patnè. Zanmi m pa gen, men nou, moman m ap pale avè w la zanmi m, pastè Blaze pa gen fanm. Li ka gen zanmi, an nou pale an an nou pale an gentleman. Ki kote l abite frè m? Ban m di w bagay baz, sèl sa m bezwen w fè pou mwen menn, se sispann ekri manzè baz, sispann ekri manzè. Pa gen pwoblèm, non men di m ki kote l abite paske m pa konn sa w ap di a, ki kote l abite. Manzè abite Dèlma 2. Dèlma 2 wè. Jessica. M pa gen zanmi m ki abite Dèlma 2. M pap janm al nan yon zòn konsa, paske zòn sa se yon zòn ki frajil li ye. Blaze, Blaze, Blaze banm di w bagay, sa m pa ta fè w li baz, m pa ta fè w li menn. Tann, men zanmi m, fòk pale, ann pale antanke gason, ou di m Jessica zanmi m, m pa gen zanmi m ki rele Jessica non zanmi m. Moun nan gen dwa vèks mwen antanke atis, ou menm w ap mete yon lòt bagay nan tèt ou. Sa bon, ou wè zanmi m, ou wè wout mwen, se Dèlma. Kote w wè m chita la, m ap fè ti live mwen, m pa yon nèg ki renmen mache frè m. Si w ap pale avè m, ann pale an gentleman, nou pa bezwen ap kriye men ann pale an gentleman. Pafwa mwen menm, m gen pwoblèm, madanm mwen fèk divòs avè m, men ou pa poze m kesyon, kiyès ki Jessica Labelle la, m pa konnen l vre. Li gen dwa se yon fanatik, bon, m ka ekri l, men li pa fanm mwen zanmi m, m pa gen fanm nan moman m ap pale avè w la. M pa ka, m pa konn fè bagay sa w ap di m la zanmi m. An nou pale an gentleman, an nou pale an gentleman. M konprann sa w di a menn, m'en se jis emosyon menn, emosyon baz, pase yo, son moun m ap okipe baz, m ap okipe. Ok, ok, ou di m Jessica la belle, di m si e Delma 2, m pa gen zanmi m ki abite Delma 2. Mwen gen yon zanmi m ki rele Jess, m pa gen Jessica. M gen yon zanmi m ki rele Jessica, se nan restoran l ap travay. Bon, sa ka rive gon Jessica m te ekri avè l, men se pa fanm mwen bòdè. Se pa fanm mwen, ou mèt tèt frèt, m pa gen fanm Dèlma 2 bòdè. Se. Enben ok. Ok zanmi. Enben ok. N ap toujou pale, n ap toujou pale pou n zanmi. Blaze, Blaze. Se yon ti prank man, yon ti show m fèk kòmanse baz epi m di bon m rele w m wè kòman w ap reyaji. Jamè monchè, m pap janm reyaji, m pap nan fè tèt tèt monchè. On bon bagay ou ye wi papa. Eh sa di? On bon bagay ou ye wi. Non, pa fè sa monchè, pa fè sa. Sanble w t ap jere m, ou t ap jere m wi man. Ebyen, m t ap jere w, pa fè sa monchè. Bon, e. Tout moun t ap tande. Bon, e si w te gentan pran yon goute kounye a ou ta pral di m sorry man? Non! Brother, e konsa m ye, m pa yon nèg ki fake. Donk se atis mwen ye, m gen plizyè moun k ap ekri m, men m ka di w ke gen plizyè moun k ap ekri m. Ok? Donk, Sa pral depann de jan moun nan ekri w. Gen moun k ap ekri w, li ekri w an cheri. Gen moun k ap ekri w an doudou. Ou konprann mwen? M la avè w wi men. Ou pa janm nan anyen a moun nan menm. Ou konprann mwen? Enben men son ti cho m ap fè menm. Bless moun yo pou mwen avan n ale non papa. Enben, n ap di moun yo. Gyèt manman yo. Non, m p ap kouri di sa kounya. M ap di moun yo m byen pase nan cho a paske m pa t konn si m te an dirèk. Donk li toujou bon pou nèg kenbe 100 fwa yo. Li toujou bon e anvan w pale ou reflechi. Ok, ok. Sa pral sèvi m yon leson e m kontan jan m pase a. E m ap di moun yo, tout moun ki pa renmen cho sa, gyèt manman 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 manman. M pa fò, ebyen pa gen pwoblèm non baz. Byen jere men, m renmen sa w ap fè a baz. A pa gen pwoblèm. Ah bon, pap.